Depi w ban m 1000 goud mwen konsa. Ah monchè fòkè wi monchè, men piti pa mwen ye menn kounya la. Yo, ou wè kay sa si menn kay sa menn. Sa fè anpil mèvèy wi menn, m ap pran kòb chak jou wi menn, si menn kay sa menn. Wè, wè, ban m di w. Kòm se piti pa mwen ye, m ap ba w 500 goud pou al dèyè kaye a pou mwen. Rele w, w ap montre m kote l ye. Donk, kote kaye a ye, pou m ka al dèyè l. Men, fò w pa di sa, hein. Pase, mele kontwòl, wè misye pa la pou rele m ka al dèyè kaye a. Kaye a enpòtan wi menn. Mwen ale menn, al tcheke dòl misye. Vin kote m, yeah. Aprè ti chèf la soti kote Radj, kounya li vini kote MS. Yon kote a, misye ale dirèk sou pawòl kaye a avèk MS. MS li menm konn tout bagay, MS gentan sou men l, MS di a monchè w ap pran m sou plan. Bon m wè tout bagay, m konn kòman tout bagay pase. Piti a di non MS, se kòb m ap manje nan men Radj, m pap pran kaye a vre pou m ba l. Lè MS wè sa, MS di, wè ban m di w, wè kaye sa, depi w ta pran l ou fè yon moun kado l, ni ou ni moun nan, nou tout ap mouri. Paske kaye sa li gen anpil sekrè ladan l e li gen anpil gwo bak ladan l tou. Wè kaye sa, li frajil anpil. Piti a di, ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap stil toujou manje kòb sou Radj toujou. MS di, ebyen oke, sèlman ou konn kiyès w ap swiv. M pa ta swete pou w fè bagay ki mal non. Aprè MS fin di piti a sa, piti chèf la reponn, li di non MS, se pa mal m ap fè misye non, m ap bay misye yon leson pou tout rès lavi l. Paske misye pa ka konsa, misye egoyis. Si w gen konesans deja, poukisa ou oblije ap pran yon bagay ki pa pou ou? Rete ak sa ou gen nan tèt ou a. Ou ka chèche plis toujou, men se pa nan fason sa. Ou ka fè rechèch, men se pa manyen yon bagay ki pa pou ou. M p ap fè misye mal. MS reponn, MS di oke, pa gen pwoblèm. Wè ou menm, m gen pou fè w. La, Kritika ap pale avèk Radj nan telefòn. Li rele Radj pou l ka esplike Radj kòman li renmen l, fason l ap mouri pou li. Li renmen stil Radj anpil, fason Radj pale. So, Kritika ap mete pawòl pou l wè si l ka konvenk Radj. E Radj li menm ki se yon ti gason, Radj pa rete sou manzè. Paske Radj konnen li pa yon fi tout bon vre, li se yon trans. Ebyen, Radj ap di l yon seri de pawòl jis pou l ka retire l sou li, men Kritika pa fokis sou sa Radj ap di l yo. Li still bezwen pran kè Radj menm jan Radj pran kè l la. So, li renmen Radj anpil. E Radj li menm pa fokis sou manzè. So guys, ann swiv èske Kritika pral konvenk Radj. La, li son kremas, wi. Kote kòb yo? Oh! Oh, kijan m mele? Wala, eh. Sa va manje ti. Eh, PMS, ki dispète, wo. Mache. Amwey. Ah, m pa di achte sa, m pa pran kay la. Oh. Eh, di achte sa, m pa kay pou kay. E pa achte se vole l tout disparèt la. Gade son zonbi, sa se menm kay. Ay, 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 ay. La, MS kòmanse ap montre piti a li mistik, li pa sèlman gen konesans. Yon fason pou l ka fè piti a pè pran kaye a pou l pote bay Radj. Ann swiv kòman sa pral fini. Èske piti a ap pè MS oubyen èske l ap pran nan presyon MS yo?